Bonjou tout moun, mwen di nou byenvini nan videyo titoryèl pwogramasyon nan langaj C. Jodi a Sofmatech pote yon ti videyo pou nou. Men avan tou, pa bliye al like paj Sofmatech la sou Facebook, abòne nou sou chanèl la sou YouTube, like videyo yo epi pataje yo avèk zanmi nou ki vle aprann pwograme. Jodi a, Sofmatech pote pou nou yon ti videyo ki pral montre nou e pale de kòman yon moun ka itilize fonksyon ki rele switch la. Kisa switch la ye? Switch la se yon sentaks ki pèmèt nou manevre yon meni. Pou m pi klè, ban m ban nou yon egzanp. Lè nou rele sèvis a la kliyantèl oubyen Digicel oubyen Natcom, e premye sa k prezante son mesaj vokal ki di nou byenvini, tèl bagay, tèl bagay. Si w bezwen tèl moun, peze 1. Si w bezwen tèl bagay, peze 2. Si w bezwen, sa vle di gen yon meni k ap di, si w peze 1, men kisa w ap jwenn. Si w peze 2, men kisa w ap jwenn. Si w peze 3, men kisa w ap jwenn. Ok? Ebyen, nan pwogramasyon, sentaks ki rele switch la, se sa l fè pou nou. Ok? Li pèmèt nou ka manevre yon meni nan sans sa a. Ok? E fòma sentaks sa a, men kòman li ye. Pa egzanp, ou gen yon varyab ou deklare, epi ou di switch opsyon an, ok? Lè m di opsyon an, pa egzanp, si m gen yon meni ki gen 4 opsyon ladan, e selon opsyon m chwazi a, ok? Selon opsyon m chwazi a, ebyen, l ap ka egzekite aksyon mwen vle pou l reyalize a. Pa egzanp, m gen 2 opsyon. 1, 2 opsyon. Epi mwen gen yon dènye opsyon ki rele default. M pral eksplike chak opsyon sa yo. Imajine w, ann pran egzanp nan meni m nan, opsyon 1 an, se te adisyone 2 nimewo, ok? Opsyon 1 an, se te adisyone 2 nimewo. Epi, di moman ke m peze 1, epi li adisyone nimewo yo pou mwen. Opsyon 2 a, se te miltipliye 2 nimewo. Otomatikman, m peze 2, li miltipliye 2 nimewo pou mwen. Ò, pa bliye mwen gen 2 opsyon. Kisa k ap pase si m peze 3 oubyen si m peze 0? Sa vle di si m peze yon nimewo, si m peze yon opsyon ki pa egziste nan meni m nan. Otomatikman, l ap vini nan default la, l ap di m nimewo opsyon sa mwen antre a, li pa egziste oubyen li pa rekonèt li, se sa ki default la. Otomatikman, nou ka mete break apre chak opsyon sa yo. Ok? Poukisa? Se paske lè l fin egzekite opsyon sa, pou l tou kanpe la pou mwen, pou l pa egzekite rès pwogramasyon ki anba yo. Se pou sa, se sa break la fè. Sa vle di break la tou kanpe pwogram nan otomatik, li pa kite li kontinye. N ap fè yon egzanp, kòm dabitid, a chak eksplikasyon konsa nou toujou fè yon egzanp. Pa bliye n ap itilize konpilatè ki rele Dev C++ la, ok? Nou di n ap kreye yon nouvo pwogram, new project, console application, nou seleksyone C, epi nou di utilisation de switch. Utilisation de switch. N ap kreye yon folder pou li. Di utilisation de switch. Nou ouvè li, ok. Nou di save. Otomatikman, li kreye espace de travail nou pou nou. Ok. Mwen chanje int an void. Mwen retire return 0, mwen mete getch. Mwen mete getch. Ok? Mwen di, ban m deklare yon varyab. Int opsyon. Int opsyon, pwen vigil. Ok, mwen gentan gen opsyon mwen. Mwen di konsa, Meni prensipal. Meni prensipal. Ok. Ban m ba yon backslash n. Backslash n. Ok. Meni prensipal. E printf backslash n. Ok. E mwen di printf backslash n e mwen di backslash n ki ap ban mwen e m di 1 pwen e ki ap ban mwen adisyon. Adisyon, vigil, ban mwen kopye li. La, mwen pa bay backslash n, m ap bay backslash t. Backslash t. Mwen ap bay backslash t, se paske m pa vle li prezante anba, sinon mwen vle li prezante nan menm liy sa konsa. Sa vle di an de kolòn. E sa k fè m bay backslash t a, ki vle di tabilasyon. Mwen di, dezyèm opsyon se soustraksyon. Kounye a la, mwen ka ba li backslash n nan pou m voye li anba. Ou di mwens, lòt opsyon. Mwen di 3. Miltiplikasyon. 4 e divizyon. Ok. An nou eseye konpile pwogram nan pou nou kouri l pou nou wè kòman sa ap mache. An di, itilizasyon de switch. Pwogram nan ap konpile. Si gen yon erè, l ap afiche erè a. Ok, pwogram nan di nou 0 erè, 0 avètisman. Ok. Ebyen la nou ka egzekite pwogram nan. Ok, nou di meni prensipal. Nou ka remake anba meni an, li pase de ba pou nou. Ok, li pase de ba pou nou. Epi li di nou, men opsyon yo. 1 se adisyon, 2 se soustraksyon, 3 se miltiplikasyon, epi 4 se divizyon. Ok, an nou ranje meni an pou li pi chèlbè. Mwen koupe premye an. Mwen di ban m mete l an mitan de ba yo pito. Olye m mete slash n nan la, ban m koupe li la, mwen mete l la, sa vle di l ap ban m slash n la. Epi la, m ap annik mete backslash, backslash t. Ok. Backslash t. Epi mwen di ban m mete, ban m chanje opsyon yo pou design lan on ti jan parèt pi byen. M di la, m ap mete backslash n. La, m ap mete backslash t. La, m ap di se 3. La, m ap di se 4. Ok, si m konpile e kouri an menm tan. Ok, nou ka remake kòman design lan on ti jan parèt plizoumwen. Ok, n ap kontinye. Nou gen meni nou. Kounye a la, lè meni an prezante, fò l ban nou yon kote pou nou chwazi yon opsyon. Ok, fò l ban nou kote pou nou chwazi opsyon pou pwogram nan egzekite sa nou vle egzekite a. Ok, nou prale. Nou di printf. Ki se backslash n ki di nou chwazi, chwazi yon opsyon. De pwen. Pwen vigil. Mwen di scanf. Mwen al kreye espas memwa pou l di m opsyon m chwazi a, men nan ki direksyon li ye, pou lè m ap reyitilize li. Mwen di pousantaj d, paske se yon antye m te deklare, vigil, direksyon memwa a, epi mwen di varyab la mwen te rele l opsyon. Ok, varyab la mwen te rele l opsyon. Otomatikman, mwen fin deklare, mwen fin antre varyab sa, ok? Otomatikman, mwen fin antre varyab sa, li ap ban mwen, li ap, mwen ap itilize sentaks mwen an ki rele switch la. Mwen ap itilize sentaks mwen an ki rele switch la, ok? Menm jan nou te gen, nou te gen nan teyori a, ok? Mwen ap rele switch la, ok? Nou la. E nou di, kisa nou genyen? Se varyab la ki rele opsyon. Anndan switch la, nou pral manevre 4 case. Sa vle di, chak case vo yon opsyon. Mwen di case 1, 2 pwen. Ok? Case 1, 2 pwen. Premye sa m fè, m di kisa adisyon. Si m mande adisyon, alò gen 2 bagay, gen jiska 3 bagay m bezwen ajoute. Premyèman, se yon, piske m pral fè operasyon matematik, m sipoze ajoute libreri ki rele math.h. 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 Dezyèm bagay, mwen sipoze deklare plis varyab a e b. Ok? Mwen sipoze deklare plis varyab. Ok, mwen di printf backslash n, backslash n, mwen di antre yon valè pou a. Ok. Pwen vigil, mwen di scanf, piske se yon antye, pousantaj d, direksyon memwa a, Epi mwen di A. Mwen gen valè A. Pwen vigil. M ap fè menm bagay la. Mwen di antre yon valè pou B. Ok. Nan direksyon memwa a, m annik chanje varyab la. M di B. Ok. Kounye a la. M di pousantaj D Pousantaj D plis pousantaj D egal pousantaj D. Mwen di la, A plis B egal a A plis B. Ok? Mwen di rezilta a 2. Rezilta de sa egal sa. Ok. Apre m fin egzekite pou fin fè sa pou opsyon 1 an, mwen di, mwen rele break. Pwen vigil. Ok? Mwen rele break pwen vigil. Pa bliye mwen gen 4 opsyon. Ok? Mwen kopye li. Mwen kopye li. Mwen kole l, mwen di opsyon 2. Opsyon 2. Mwen di antre yon valè pou A, menm bagay la, antre yon valè pou B, e m di la se opsyon 2 a, se te soustraksyon, y ap annik fè soustraksyon an, ok? Y ap annik fè soustraksyon an, epi rezilta a ap sòti. M di menm bagay la. Menm bagay la pou twazyèm opsyon an. Twazyèm opsyon an ki se divizyon, ok, ki se divizyon, antre yon valè. Ok. Ok. M di katriyèm opsyon an, ki se yon miltiplikasyon. Katriyèm opsyon an, ki se miltiplikasyon. Ok. Katriyèm opsyon an ki se miltiplikasyon. Kounye a la, nan kat opsyon sa yo m te gen la a, mwen fin fè pwogramasyon pou toule kat. Men kisa k ap pase si nan meni an, nou wè gen kat opsyon ki prezante, epi itilizatè a annik peze 5, annik peze yon opsyon ki pa egziste nan meni an. Ebyen, se poutèt sa, nou gen sa k rele default, ok? Default, k ap ban nou yon mesaj. Slash n, k ap di nou, nou regrèt opsyon sa a pa egziste. Nou la. Sa se menm default sa, ok? Ki ap bay mesaj sa a si yonn nan opsyon sa yo pa nan meni an. Epi, nou di nou kanpe l yon fwa, piske li fin reyalize sa pou nou. Ok, otomatikman, n ap konpile, epi nou egzekite an menm tan. Si n gen yon erè sentaks, li ap di nou erè, si l pa gen, l ap kouri. Ok, nou gen meni an ki prezante pou nou. Nou gen nimewo 1 ki se adisyon, nou gen nimewo 2 ki se soustraksyon, nou gen divizyon, ki se opsyon 3, nou gen miltiplikasyon, ki se opsyon 4 la. Ok. Li di nou chwazi yon opsyon. Imajine nou, si m chwazi opsyon 0. Ok, m chwazi opsyon 0. Otomatikman, li sipoze di m nou regrèt opsyon sa a pa egziste. Ok, li tou ale nan default la mwen, li di m nou regrèt opsyon sa a pa egziste. Poukisa? Se paske m gen 4 opsyon ki kòmanse de 1 jiska 4. Ok, li kòmanse de 1 jiska 4, m pa te gen 0. M pa te gen 0. E sa k fè nenpòt opsyon m chwazi ki pa nan meni an, li sipoze voye mwen la. Ann pran egzanp, si m chwazi opsyon 1, li di m antre yon valè pou A. M di 2. Pa bliye opsyon 1 se adisyon. Li di m antre yon valè pou B, m di 2 ankò. Otomatikman, li di m rezilta de 2 plis 2 egal a 4. Ou wè, li fè adisyon an pou mwen. Kisa k ap pase si m ta chwazi dènye opsyon ki se opsyon 4? Dènye opsyon ki se opsyon 4, ki se miltiplikasyon. Ok, m di m chwazi opsyon 4. Opsyon 4, li di m antre yon valè pou A, m di 2. Li di m antre yon valè pou B, mwen di 3. Ok, otomatikman m di 2 fwa 3, li ban m 6. Sa vle di chak opsyon sa yo, li yo gen yon pwogramasyon diferan yo fè. Ok, se sa switch la fè pou nou. Imajine nou, si m ta chwazi, pa egzanp, opsyon 7. Li ap di m li regrèt, opsyon sa pa egziste. Ò, nou wè vre, opsyon sa pa egziste. Si m ta chwazi opsyon 2 nou an, ki se soustraksyon, mwen di antre yon valè pou A, mwen di 10, antre yon valè pou B, mwen di 5, epi li di m 10 mwens 5 egal a 5. Ou wè li fè soustraksyon an pou mwen. An gwo, se sa videyo a eksplike, se sa Sofmatech te pote pou nou jodi a nan videyo sa. E li ap sèvi nou anpil lè n ap fè yon tip de operasyon konsa nan pwogramasyon. E pa bliye like paj nou an sou Facebook, epi abòne nou sou chanèl YouTube la, pataje videyo ak zanmi nou ki anvi pwograme. Moun ki te pote videyo sa pou nou, se toujou Enjenyè Maxo. A la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.